pa moun ki lèd. Bon, m konn Dior, m ap tchip Dior, m ap tchip avèk ekip nèg lèd papa. Lè m gade m wè de se de fanm k ap vin jwenn nèg lèd sa yo. Menm mwen menm m pè wi. M di ban m figi nèg yo. M di ban m figi nèg lèd yo. Pou fè fanm yo tou. Bèl, ok. Bèl gason avèk on nèg lèd ki gen kòb, sa w pi renmen? Ou te poze m kesyon talè a. Di m non. Tèt chaje. Bèl gason pral kite m nan grangou a. Ou wè nèg lèd gen valè. Pastè Molès, Pastè Molès te gon fanm. Lè fanm nan pa t ka krache. Nèg lèd non, mwen renmen nèg ki dous. Ou te mèt te lèd ou bon depi w dous m la. An bèt, an. Gon bout bèt. Yo di w an bèt. Vini. Wi. Genlè, ou ka pran nan siwo myèl wi manman. Gen moun ki poko menm ka mete l ou gentan pipi. Dòmi. Wap jwenn sa. E sa fè m te bay plizyè tip de bouboun. Gen bouboun, gen bouboun chh. Gen bouboun. E pa vre, manman? Gen bouboun. Gen bouboun. M pral fè menm jan avèk de jimèl yo, m pral fè menm peti, peti tande. Kòm Florence te fè, kòm Florence fè de jimèl yo, m pa ka fè de jimèl yo, m pral fè menm papa. Wè. Yo di w konsa èske w ap manje dous lè w grangou an li. Yo di demwazèl la konsa èske l ap manje dous lè l grangou. Non cheri, ah, m fè kòb pa m. Demwazèl la di l ap travay. Demwazèl la di l ap travay. But se pa sa, l ap chache yon vrè lanmou depi kè l kontan. E sa l di. Prince, tèt ou genlè cho, Prince. Sa w di a la, m genyen l deja wi, Prince. Demwazèl, pou sa w di a la, ou gentan. La, y ap anmègde nou. Prince, m genyen l deja. Prince, Prince li menm e tout fanm li renmen wi frè m. A tout sa yo n ale wi. Prince, Prince, lè m al di yo, m ap fè screenshot tande. M konn manmi ke t ap montre m tout sa w di m. Sa chéri, mon amour. Nou gon fanm ki rèd anba live la m ta byen renmen plumen l rele Tisha avèk Patoutou. Ou ta byen renmen plumen l? Se la ou menm nan ou repete sa m di yo. Ou ta byen renmen plumen Tisha? Manman, ou sanble a ti dam ki jwe bon balon byè a wi. Yo di sa. Wi, aktris la wi, e pa vre frè m? Kiyès? Wi men, men w pi bèl, ou pi clean, ou pi rafine ke li, m pa konnen si mekòp ou k fè w bèl. Li pa gen mekòp nan figi l non mezanmi. No makeup. No makeup. Manzè clean la, manzè clean. E vre, ti dam ki di balon byè, balon byè, balon byè, balon byè, pou bwè. Mèsi. Manzè flat la baz. Manzè pa gen mekòp, li flat. Shit, yo, Prince, bro, ban m pou al fè yon live a de avè l menn. Oh, m pa wè kòmantè Prince yo non. Rinè, se pa frè m ou ye papa. M bif ou wi. Sa vle di, depi tann dat ou gen zanmi sa la pou fè fè videyo mwen ou pa janm fè zanmi w fè fè videyo pou mwen. Ava lè lè moman an rive a l pral fèt. Pa pale frè m. Tout bagay fèt, tout bagay fèt nan lè pou yo fèt. M di Manmi Kate, m di Manmi Kate, fon ti videyo mwen non pou m te ka poste. Manmi Kate di kolonèl, m pa nan bay menm gigit sa non mwen menm. Kolo. Tisha di konsa e gwo koze. E Winner, mwen Winner li menm, sa se klè. Men kounya m konn. Winner. W ap fè ti pitit la soufri. Mwen menm. Kale ban m pase mesaj la. Winner pase mesaj la mwen non. Ok, n ap di tout moun nèt ki anba live la, nan 8 minit ankò, l ap 10 è. Donk, a 10 è, nou pral sou paj Kolonèl Fritz, paj YouTube li a, chanèl YouTube li a, n ap abòne, n ap aktive ti klòch la paske mizik li menm avèk Kenny Haiti a pral soti. Mizik la titre Mwen Renmen w. Sipòte atis la, atis lakay nou, vlèk nan dan, pral gen plake, Lè l ap jwe l voye lajan. So sa vle di sipòte atis la. Kolonèl li ye, li pral pati. Videyo ap fèt. Non, non, non. Lò di ki, pap, e slogan m kounya, lò di kiyès ki chèf. E pral pati li ye, li pa ki kolonèl ankò. Dayè kounya si m pral pati, m pa ka chèf. Kounya m se. Kiyès ki chèf? Li pral pati. Entènèl. Yeah, n ap mande pou moun yo al sipòte atis la. Nou wè misye, nou wè kote l sòti, nou wè atis la se yon atis ki fè anpil efò. Se yon atis ki vle viv. Wè, si mizik lan tou, si mizik lan nou pa renmen l avèk mizik m fè a, m konnen li bon wi, nou pa renmen l. So nou ka bay kritik pa nou, men m di nou m fè mizik lan pou medam yo. E pa toutan m ap fè medam yo. Menm gigit la, li men a ou man na papa, na papa. Non. A tout m fè l, yo toujou sipòte m. Ban m chante pou medam yo. Ban m di yon ti bagay. Pou nou menm n achte flè pou ba madanm ou plis love. Lè w wè kolonèl nèg plake a, nèg moudou a, nèg k ap met chenn lò a. Ou konprann? Fè sa, w ap di shit, fò m met fanm nan an valè wi. Prince Touzin! Ni Prince. Pran link lan, pran link lan, pran link lan, pataje l pou mwen menm, pataje l. Yo, nou fè m pale anpil tou wi, m pa t menm bezwen di nou sa non. Fò di l wi papa. Mizik m sòti la, e mwen k pou di nou pataje l pou mwen. Fò di l wi papa. Wi. Gen moun ki renmen sa, gen moun ki renmen lè w di l wi frè m. Wi. Ni Prince, ni Winner, tou lè de yo menm, depi yo al fimen, yo ale Sendomeng. Prince rayi m poutèt fanm nan wi. Prince, ban m di w, Prince nan tout moun pito. Prince rayi m poutèt fanm. Prince, I'm sorry. LB2 Beat Delma 19. Tout moun Canada yo fè video mwen, tout moun state, make lan ki state ou reprezante. M gen anpil zanmi m Canada tou. Sa tou nan chanm mwen an la ou fè video. Pipo Montréal. Frè se pa fòt mwen non si fanm nan renmen m e paske m pi bèl gason pase w. Frè m, li ka moutre w li renmen w devan piblik e ou l vle bay bag la, men an mòd envizib e prince li ye papa. M di w plen, plen, plen moun ou menm ou la w ap pale de. Ok, e. Woy. Moun yo, men paj la, men paj kolonèl la, men ni. Wi. So, al abòne. Se le. Ok, Colonel Freeze Officiel. Tou fè misye rive 100 k la, 100 k abòne, ou konprann? Pou YouTube banm plak la. Yo wèl wi. Eske nou wèl? Men m konnen Al abòne, al abòne. Sa ap abòne avèm tou. So nou wè chanèl YouTube la Colonel Freeze. Ba yo wè Freeze a. Ok wè. Kolonèl Friz. Friz la ekri F-R-E-E-Z. Kolonèl la ekri a A nou wè a 2 je grenn je nou. But nan moman, sipò nou. E sipò nou ki konte fanatik yo. Sipò nou. Ou poko janm patisipe nan videyo? Manmi pete ou menm. Opoze. Tankou pou m fè videyo. Ou poko janm patisipe nan videyo? Non, kolonèl, ou gen kèk bann moun tankou ou menm ou konnen ke mwen menm mwen konnen tou. So, e m gen fanmi m ladan l, so yo toujou di m konsa ke pa fè sa because yo menm tou yo atis. Kiyès? Ou pèsonèl. Ou gen fanmi w ki atis? Wi, e ou travay, e ou pale avèk yo, nou rankontre. Eben, paske tankou yo, y ap kwense Etienne May la, yo pa t menm bezwen met sa nan tèt ou. Non, misye. Ou pa santi Etienne May la yon bagay kwense l ye, Lil Baby, Lil Durk, Rich the Kid, tout moun sa ap fè menm kou, ap fè menm monnen. Atis frè pa mwen k pran plas li a non. Kolonèl, li di konsa ke, a, m konnen plizyè kouzen avèk, e, kouzin, kouzin moun, Ou menm se kouzin mwen ye, m pa vle moun konn. Oh oh. Wi, m ap di Greg promo sa. Poukisa l di sa? Oh, l ap konyen moun. Li pa vle moun konyen fanmi l. Tèt li cho. Y ap janm pa konyen fanmi l? Baz ou konn a. E li pi jèn. Ou te fò, mwen menm ou te fò. Ou ka wè l pa fò vre non manti l ap bay wi. Ah, oh, mwen gon pakèt bann moun ki di sa m ap Poze l yon kesyon. Mande l di, di kouz, kouzen, gen lè w renmen m? Non, ah, li di m konsa ke, ah, li konn twòp moun nan HMA nan li pa vle mwen menm pou nèg al konyen m. Y ap janm pa bon an cheri. Fè chwa w, e w k ap ba yo. Li pa vle w renmen a Winè. Y ap janm pa bon an cheri. Oh, ki koze sa? Wi. Eh, Greg Pomo la, menm gigit la. Menm gigit lan li ye. Fin pale. Greg Pomo ap rache moun, li pa vle rache fanmi. Gon ti patnè k di m konsa ki ekri m, oh, atis la m ap soufri anpil la, e men atis la m gen pwoblèm wi men, m di ki pwoblèm ou gen la men. Misye di men, madanm mwen di depi m pa pote yon chokola ba li, li p ap jwenn bouboun nan. M di enben achte yon lèt, achte yon sobrino ba li, achte yon bwat lèt brase l ba li. E chokola l ye kanmenm. Oh, oh. Sa se klè. Wi. Men m ap poze nou ti kesyon. Èske Valentine's Day enpòtan? Hein? Èske Valentine's Day enpòtan? Li enpòtan yon senbòl li. Depi lè m depi lè m leve m wè gen 14 fevriye, moun ap bay chokola, moun ap bay. Depi lè m leve m wè gen Noël, ou konprann? Tout sa yo ladan tou. Winè! M la, m ta chache yon bagay. Chache yon boombox pou jwe mizik la, e ou k DJ. Ki mizik ou vle la? Mizik m renmen w lan k pral sòti a kòmanse distwa menm gigit la, apre sa lage renmen an. Ok, talè, talè. Menm gigit la. Non. Wi. Fanatik yo tout fè sa m di nou fè a wi. Moun ki fè l m ap ba l kle forene a. M ap fè l kado l. Manti m p ap fè n kado l. M p ap bay manti sa. M p ap Tout sa m di m ap bay yo e yo m ap bay. You know what I'm saying? E gang mwen nou ye. M pa gen manti m pral bay. Ou konprann? Depi m di m ap bay yon bagay li. M p ap cheat. Men DJ a. DJ Winner mennen m lakay li patnè. M ale m t ale avèk m di rude boy. M p ap ba w manti. M gen video sa yo la papa. M gen tout M gen tout video sa yo la wi. Lò sa n t ap jwe playstation anlè a. Wi. Y ap jwe playstation li men gwo bout blòk mwen. Tout moun sezi. Manmi Kate. Bebe. Pa fè, n ap chofe. Lè a gentan rive, li won, n ap chofe toujou. Boutèy, chanpay, kolonèl. Oh, e kounye a pou m fè kou a? E m ap di moun yo, li 10 è, li 10 è, ale sou chanèl YouTube Colonel Freeze la, pou n ka tande mizik la. Pa bliye ke 21 me, Happy birthday G-Hood. Kafly on the track. Se ou mwen renmen, se ou mwen damou. Avè w m santi m byen, wi baby m renmen w. Baby m damou, ah wè. Pou ou m ap fou, ah wè. Pa fè m jalou, ah wè. Mete ajenou, ah wè. M anvi mete bak la, oh yeah yeah. M anvi pran gat la, oh yeah yeah. Cheri w fè m sat la, oh yeah yeah. Renmen w a tout laj la, oh yeah yeah. Woy, m di l m renmen l, li pa renmen m. M di l m bezwen l, li pa bezwen m. M di l m damou, m di l m ap fou. Si l pa fon jan pou mwen, m ap tonbe sou kou. M di m renmen l, li di m bay vag la. M di m damou, m pral ba l bag la. M di m krezi l, pou li m ka chata. Tèlman renmen l, menm danse ba. Real Boss Promo. Nou kapab al sou YouTube al fin gade videyo a nan paj kolonèl la ki se Kolonèl Freeze nan YouTube Kolonèl Freeze epi ba li like, comment epi subscribe epi pou mwen menm tou ou menm ki fin gade videyo sa pa bliye like, comment and subscribe. M ale.